bizi. Gade nan kisa m tonbe. M te konn ap pale m pou m goumen lavi. Gad sa k rive m Jezi, gad sa k rive m. Oh Jezi! Manman m! Gen lontan nou pa pase la a. Sa fin kraze nèt wi menn. Konnen pa prèske pa gen moun ki vin sou li avèk bagay sa a. Bon bagay yo terib. Mwen m pat panse si vi a te konsa vre mwen. M pat panse si bagay yo te konsa. M pat janm panse sa. Sak pwoblèm nan? Sa m wè la tou a? Yo. Sa w ap fè la? Anfòm? Anfòm wi. Sa w genyen man? E pa ki w ap kriye la? A se e ayisyen nou ye menn, n ap vin la nou ap kriye la menn. Konprann? Monchè, sa k pase menn? Depi lè m tou piti nèg kòmanse ap gen lespri, manman m ak papa m te toujou ap pale m, yo di m fò m goumen a lavi a pou m rive menn. Fò m goumen pou m rive brother menn. Semèn pase menn deyò a menn pandan m kanpe nan sou gran avenida a menn, m kanpe epi gon patnè k kanpe epi misye vin kwaze avè m menn. Pandan m kwaze nou chak la te sou yon veyikil. Kounye a misye pa vle pa ban m pase. Mwen konnen man m toujou di se goumen m goumen a lavi a m pa. Kounye a menn m te gon bout fè bò kote m lan brother, m pap ba w manti brother. M rale bout fè sa brother. Sa m ye m pa fè misye brother. Waw! Monchè, monchè. Yo! Ou fè m ri nan ka w la a papa. Non! Manman w di pou batay a lavi a, pou rive. Kounye a se moun w ap mache bat pou rive. Yo, e pa fòt mwen menm. Mwen panse bagay yo te konsa l ye menn. Mwen konnen sa k fè m tris? Pito m te batay la, swa nèg la te al chèche moun pou fè bat mwen osi tou. Ou wè sa m di w la? M t ap wè m kote m rive a. Men brother, m al batay, se lan prizon m wè m brother. Kaka voye nèt la. Se lan prizon! E sa l di a? E sa l di a? M di w menn. Kounye a kilè w lage la? Monchè m ap, yè apremidi nèg yo lage m nan 5 è menn. Sa k pi dwòl la menn, m di w menn, m fè prèske 3 semèn nan prizon menn. 3 semèn, m di w se paske patnè a menn, lè m fin bat misye a epi, men chans pa m! M te di misye sa, lè misye ap batay avè m la, m di yo, manman m te toujou di m sa, nan lavi fò m batay pou m rive brother. M p ap kite w vin bloke m la menn. M di misye sa konsa menn. E sa k fè m mal la menn, se lè m wè yo vin pran m, malgre m wè lapolis vin pran m, but m pa panse anyen, m just cool menn. M panse nèg yo pral pran m, m panse se yon kote m pral rive. Alèz brother, m panse m tou rive. Lè m gade, Mete m nan gadavi, apre sa mete m fon, m fè yon, m dòmi nan gadavi a demen maten gran prizon brother. Ou konn sa k pi di a brother? Lè m rive m wè yon patnè m wè, misye kosto brother, misye kosto brother. E plizyè lòt nèg anndan. Mwen konnen, non, mwen konnen, m poko konnen si se pa la m pral rive yon dènye jou kote pou m rive a mwen menm. M toujou konsantre m. Nan lè nèg yo bagay, nèg ap pale avè m, m toujou rete byen serye. Epi, men mwen nèg yo, mwen konnen m pou kò m. Se la l di a brother, m pou kò m. Mwen nèg yo al fè yon reyinyon epi nèg ki kosto a l di, yo, brother, piti. Misye pran m konsa dèyè tèt, misye di piti, konn sa k pase la brother? Ou ret anndan prizon, fò w fè masisi avè m brother. Sa vle di, swa l touye w oubyen w fè masisi avè l. Bon, misye di pou m ret anndan prizon, sa vle di pou m ret an vi anndan prizon an, se swa m fè masisi avè l. Tan sa a, bon, mwen mon sèl brother. Sa w fè? Monchè, m p ap ba w manti. M pa fè masisi, men sèlman m vivan. M rete vivan, m vivan. M vivan. Ok, frè m. Nou va arete nou. Nou va arete. Ay fout. Sa vle di m vivan.